One in the car. I thought it was Bobby. Oh, there you go, mommy. Wait, mommy's here? She's coming right now. She's coming right now. Here we go. Mommy. Here we go. Gigi, go to your seat. We are live from, where we at? Baby. Let me pull on my charger. Ooh, it's cold outside. It's freezing. Good thing I Gade, put my gade, blanket. Jacket la ki te plim bèt sou chèz la, babe. Which one? The one you had. I don't know, yesterday. Oh, the white one? Yeah. Seems like they are real animal They thing. are real. Oh, man. They, I got some blanket. Kòman nou ye la, timoun? Fò relax mwen la. Mwen t ap fè snow yè, but snow a fini. Good Wè jan machin sa fèt la? She had it for a long time. Yeah. The girl next door over there. On Facebook, yeah. That's what I want to do. I got some pepper. I found some green pepper. So you want to go to Walmart as well? Or? Okay. No, I'm just asking if you're done. Well, I. It's either yes or no. That's a no. Oh, wait, what do we need for the kids? Oh, the kids don't need anything. Isn't let wheel. Oh, yeah. Milk. Yo, sa k ap fèt? And my favorite bread. Nou la, n ap relax la. You ate Captain D yesterday? What is that? That's a fish restaurant. Oh, yeah, I went there. I stopped by, not yesterday, it was just before yesterday. I got me some fish and some shrimp and some fries and, You didn't tell me. Yeah, it's a place in Stock. It's not in Stockbridge, in Jericho Road though. I gotta take you there. You gotta check it out. Yeah, it's good. But yo pa vann non, man. Yo pa gen pyès moun k ap achte. I used to see it in Atlanta area. M di fò m mennen Juju. Paske m konn Juju renmen shrimp anpil. They give a lot of food. Really? Yeah. They ka pase avè w. It's not expensive at all. Yeah. They cheap though. It's like, I bought me a big plate for like 15, not 15, 11 something. Ah. Yeah, a big plate of fish, fish, shrimp. Yon bagay tankou marinad ki ladan tou. Ah, marinad? La marinad li, tankou marinad, yon boul. Maybe it's a crab, a crab. Ah. Big, a crab, Ok. M al pase avè w lòt bò a. Biscuit. M al si yo ouvè. Hopefully they open. Yeah, timoun, kòman nou ye la? Ebe, met seatbelt ou. Oh, my, sorry. Mwen te nan, m te anba snow yesterday, and jodi an la, se jan gen black ice nan lari an, be careful. So, nan lari an la, avèk madanm nan, n ap tcheke ti bagay ke nou bezwen. Apre sa, kòman nou ye menm? Se sa fè nou wè m pa twò poste, e m pa vin nan kò medam yo. Kòman oto a li di bagay la kon snow? Snow. E se anba snow m ye. M pa wè l ankò non. Ah, travay vakabon. Wè gen tan pou nou nan stay isit. 7 sitwon pou 7 pwason. Ah, that's funny. Lè snow a fin tonbe konsa, e nan moman sa l pi frajil, paske kounye a l tounen glas. E atè a glise. Si m te gen. Li pa met sèl ladan? Non, li pa met sèl. Ah. Yon bagay espesyal yo mete, yon sòt de grenn sab. Oh, ok. M pa kwè yo mete yo bò isi a, non, Atlanta. Tout bagay kanpe la, tout konstriksyon kanpe. E gwo koze wi timoun. E yon bò nan peyi a dife, yon lòt bò menm se snow. Menm nou nan mitan, kèlke jou ankò la, al gon lòt prezidan. In 9 days. 9 days? No, 8 days. 8, nan 8 jou ankò la. Wè, moun New York t ap fè mare griji. Ap kondane Trump. Lè Trump fin moute prezidan, l ap tounen pou yo. Ou rive nan kafou sa w ap fè tenten toujou. Ala koze mesye. Limena Senmak mwen yo, kòman nou ye la? Gran jipon Senmak yo. Ansyen limena Pòtoprens yo, fanm pitit madan Kolo yo. Kote nou? Ansyen moun Sentantwàn. Se fanm gran ri. Fanm sou pay. E kòman la? Mercedes. Ples sa vann bon fish, bon shrimp. Epi pa gon moun nan ples sa non menm. How you know it's good? I was pass, m te kanpe manje ladan. Kote m te achte a? Pa vye fish fake yo? E fish fake yo. E m pa konn se fish fake non, mwen fish yo byen blan. Gon restoran yo t al pran. Gon restoran? On news. I think it's Fox News or something. Yo al tcheke because bon, yo bezwen konnen si e bon mouton y ap vann. And then, ou konn kisa yo fè, yo melanje mouton, yo melanje chicken avè bèf. Epi they make it, you know. Yo mete, maybe they print, you know, there's some machine, ou ka, on printer, ou ka print vyann ou vle, whatever. So they add the cell of a bèf a chicken. Lè moun yo al teste vyann nan, e pa mouton li ye, non. Chicken avè bèf ki melanje, but it's in the shape of a lamb. Yeah, ou konn bèl ti lamb chop yo, you know, w ap peye byen chè nan restoran. Ou di m la? Yes. I'm telling you, it was an Arab guy, he was the owner. He was like, "What? No, no, no." That's crazy, man. Chicken gou. Because the person who ate it, they felt like, you know, pa gou, pa gen menm gou a mouton. So Bèf gou. Yo fè yo manje bèf ak chicken gou mouton? Yo melanj, sou wè, yo fè l byen bèl, you know. I think they use some type of printer, you know. The way you can print food or ka just mete yon bagay ou fè l tankou yon shape, yon poul or whatever, you know. Yeah. Vyann mouton. Yeah, you can be eating a lot of crazy things. Menm si w wè look, ou wè chicken mwen t achte dènyèman, sa te yon fake chicken li ye, ou wè sa m te di w la? Good thing m toujou ap ouvè vyann nan avan m manje. That was crazy. I'm like, wow. Yeah, I knew they've been doing Tout bagay fèmen prèske. E kèlke bagay ki ouvè nan zòn nan. Nou oblije ap enjoy nou a sa k ouvè yo. Pull up nan Walmart sa la, mwen wè. Yè tout bagay te konplètman fèmen. I think Kroger was open. Walmart pa t ouvè yè? I don't think so. Gas station yo toujou ouvè. Gas station yo tankou lapolis. Pronto. Pè Jojo ki ap bay gaz avè. Yo jan mwen pati a, m di, eh, ti pral kraze peyi a. Kouri. So you going then? You can park. I'll just go. It's a long walk, baby. That's fine. It's a long walk. Pick up area. Ou va order? No. ladan bagay, but y ap pran lakay. Ah, bon, m pake la, timoun. M renmen pake lwen. Pa fin twò renmen pake nan mitan. Ouh. Sa glise, papa. What are you doing? Ou pa bezwen pè, se pa k ap pale avè w. Zanmi mwen pa bezwen. Audrey, what are you doing to the temperature? Sa w pè la. Why are you making the temperature cold? Hey. Make the temperature hot. Stop. That's funny. Stop. Cool. I want cool. You want what? She want cool. Oh, wow. Ooh. Too hot. Timoun, jan bagay la ye la, e Too hot. That's why. Fredi nan kò nou kounye an la. Li 34 degre, li pa twò mal non la, 34 la. So, sa m ap di nou la, e nou wè link Clapper, link Clapper ki sou pwofil mwen an, m tag li, m pin li sou paj la. Ah, Audrey, sit down. Oh my God, look, they say community violation. And what? Because I was really eating a little spoon. Yeah, you know, to do, to just file an appeal or delete, take it out. Take it down. They remove it. You have to take it down. They don't remove it. They maybe. Yeah. Link lan, m pin link lan sou paj lan, apre Clapper a, nou ka toujou klike sou li pou nou follow m nan Clapper. Paske n ap fè live nan Clapper a chak swa pou nou pale bagay sosyete. So, n ap gade nan paj lan, n ap wè kote k pin nan, n ap wè link Clapper a. N ap wè foto m sou li, menm non an, Ti Yves Masala. E nou ka follow m nan tout lòt platfòm yo tou, YouTube, TikTok, se yon sèl non an. Ti Yves Masala, nou pa gen de non. Nou gen lòt platfòm, men se sou lòt non. Men Ti Yves Masala a, sa k ap pale pawòl medam yo, pawòl peyi a, pawòl lavi a, se yon sèl non an li. So, m ap tann nou. Klike nan link Clapper a ki nan paj lan, n ap wè l, m pin li nan paj lan. Pou n al jwenn nan Clapper. N ap nan Facebook la, nou nan Clapper a, nou nan TikTok, nou tout kote. Si blan retire TikTok nan jou k ap vin la yo, so n ap ret nan Facebook nou, YouTube nou, epi Clapper nou. Yeah. Apa de sa, jan m te di nou an, m ap panse yon bèl ti show pou nou, lè weekend, pou nou pale bagay sosyete, lafanmi, e pa bagay nou pral pale lòt bagay, pale lafanmi, konprann, pale sosyete. Ti seminè, mwen pè Dada di fè ti seminè. Bebe, w al nan store a. Hey, bebe. Yeah. Jan m di nou an se sa. Se sa k fè, m sòti la menm sandal m pa gen nan pye m non timoun. Nou ka panse e blag. Se lè m fin sòti m rann mwen kont m pa t gen anyen nan pye m. Sa k pase machin sa te nan garaj la, m just sòti dwat anndan garaj la, m pa rann mwen kont si m pa gen soulye, tenis, bòt, whatever. So, al follow m nan Clapper a. M pral fè yon videyo espesyalman pou m ba nou endikasyon de tout platfòm yo. YouTube, Clapper, TikTok, Instagram. Nou gen Instagram nan tou. Instagram nan gon sèl followers. Nou fèk fè Instagram nan. So, Instagram nan, li sou paj la tou, se Ti Yves Masala. Sou tout platfòm ke nou ye yo. Tape Ti Yves Masala, n ap jwenn mwen epi abòne. Paske 2025 la p ap dou menm, li p ap piti menm. Daprè gen kèk jou la, m pa poste videyo. Depi dimanch, m pa prèske poste videyo nou te konn fè deja yo, videyo manje yo, n ap mèt animasyon, n ap ba medam Senmak ti frap, medam Pòdepè frap, medam Jeremi sitou, n ap ba yo bon ti frap. Nou wè gen kèk jou la, m fon ti brek sou sa, m ap vin yon lòt fòmil pou nou la, m ap fè yon sòt de retwouvay, m ap fè yon sòt de, kòman yo rele sa? On retrospektiv, back in the day. Kèk mo sa gwo papa. M ap tounen dèyè ansyen mœurs, koutim, ti bagay nou te konn fè lontan lè n t ap grandi yo. M ap prepare de ti videyo konsa lage pou nou. M lage yo nan TikTok, m lage yo nan Clapper, epi m mete yo nan Facebook ak YouTube. Yo nan tout platfòm yo. Nou menm djòb nou se follow m nan tout platfòm yo. Link Clapper a n ap wè l nan paj lan. Pandan m ap pale la a, nou 13 ki nan live lan, nou ta sipoze gentan klike nan link lan pou n al jwenn nan Clapper a. Pandan n ap fè live lan, n ap pale la a, nou gen 14 moun ki nan live lan, nou ta sipoze klike nan link lan. Gade sou paj mwen, n ap wè l pin. N ap wè foto m, tout bagay nèt. Just klike ladan, l ap lage nou dirèkteman nan klapè a, kote m ye a. Nou pral bati kominote a tout kote, paske n ap foure masala anndan, anndan, m p ap di. Oh, wè gen kòb? Kot kat mwen? Gen bouton la. Ouf. C'est grand, hein? Oh my God, Jésus, Seigneur. Ouh. Ouh. Madanm mwen pa anmède la, gon ti bouton bò figi l. M pa konn poukisa fanm pa renmen gen bouton. Nou menm gason lè nou gon grenn bouton nou kraze sa, nou peze sa, depi fi gon ti bouton, oh my God! What? Juju, twòp bri nan zòrèy mwen. Put the volume down. No, no. I can't even touch your thing. I don't know which one is up, which one is down. She messed up. This is crazy. Ok. Yeah guys, pandan nou la, klike nan link lan kounye an. Te m gad klapè a m wè si nou gentan abòne nan klapè a. Abòne nan klapè a. YouTube mwen an gen 18 moun sèlman. Alò fò m di nou ke e pa sèl YouTube sa. M gen lòt platfòm YouTube. Lòt platfòm YouTube lan ki se Vag Florida Network lan ki gen anviwon 6000 moun sou li. Rezon k fè nou pa, kòmsi m pa di nou al ladann, e paske nou pa pale menm sijè. Videyo sa yo m fè nan Facebook yo, m pa poste yo nan YouTube ki nan Vag Florida. Paske YouTube Vag Florida, nou plis pale jounal, nou pale bagay news, zen, bagay k ap pase nan la Repiblik. But Ti Yves Masala, nou konn se yon bagay moun pwòp, bagay moun santi bon. E kote nou pale ti bagay fanm Ayiti, ti mœurs, ti defo fanm yo genyen, ti defo mesye yo. E sa nou pataje nan platfòm sa yo. So nou pa melanje bagay yo. E sa ki fè Ti Yves Masala gen sèlman 18 subscriber, 18 moun ki abòne avè l sou YouTube la so far. But e konsa li ye, li pran tan, bon lè pou l rive a l ap rive. Facebook nou te a yon moun, jodi a nou a 64 mil moun. So, e se travay, n ap travay, se travay nou konn travay, n ap kontinye travay, n ap pwodui san kanpe, n ap poste pou nou, n ap pot plezi. M ap bat pou m kenbe souri a nan vizaj nou pandan 2025 la san kanpe. Ou konprann? 2025 la, m p ap sèlman pot souri an pou nou. Gon bagay m bezwen fè pandan 2025 lan, chak mwa, m bezwen fè yon pwogram nan yon vil diferan ann Ayiti. Chak mwa, m ap chwazi de twa moun nan yon zòn diferan pou m fè yon aktivite. Aktivite an se yon sòt de, se yon manje, m bezwen bay yon manje nan chak zòn. Tankou pandan Krismas la, nou te bay yon soup nan peyi manman m. E mwa janvye a, nan fen mwa janvye a, m te prevwa fè yon lòt zòn pou nou òganize yon manje, kòmsi yon sòt de kantin popilè, nou pou yon moun nan zòn nan responsab sa. Si se yon 150 ou 200 dola, men moun nan prepare yon ti bagay ki menm si l pa twòp, yon sak diri pa egzanp, fè yon bon manje la epi tout moun nan zòn nan vin manje, ou konprann? Nou anvi fè sa yon fwa, yon fwa, chak mwa nou anvi fè sa, chak fen mwa, nan yon vil diferan ann Ayiti. N ap chwazi de moun ki nan paj la. M pral monte yon gwoup WhatsApp kote n ap ka kominike plis, pou nou plis, pou nou ka bati kominote nou. Epi chak fen mwa, n ap òganize nou pou nou fè yon bagay nan yon vil diferan. Se youn nan pi gwo pwojè m gen pou 2025 lan, sou platfòm yo, e m pale avèk egzistans lan, m panse linivè tande l, e l ap ban m repons lan kanmenm. Therefore, ah, yon gwo mo anglè m di la, wi. Baby Juju. So, ebyen timoun, m p ap kenbe nou twòp. N ap tounen live pli ta. M panse vè lè 6 è, 6, 7 è, pou nou pale davantaj. Bon, m al teke fanmi an la pou m konn. Epi al nan klapè a, klike nan link lan ki nan paj lan, ale gade nan paj lan pou yon link ki pin sou paj lan, klike ladann, al follow m nan klapè. Bon, al nan klapè a, m wè konbyen moun ki follow m deja. Te m wè yon moun ki la, m wè si nou pa follow m nan klapè a, m fout nou kèk kout masala nan dengwenn nou pita. Ok, m ap tann nou nan klapè.